Mwa o pouvwa! Nou fè 30 mwa o pouvwa! Jounen jodi an nou mande depa Ariel san kondisyon. Ariel Henry an dezakò avèk konsèp pa l. Ariel vòlè! Ariel gang! Nou lari a la, antan sitwayen òganize, konsyan, nou wè Ariel ap ame gang nan tout peyi a. Ariel ekri Nasyonzini pou yo dezame BSAP, li pa mande pou yo dezame gang li yo, l ap voye gwo milyon de goud ba yo. E nou sèmante, nou di Ariel, apati jodi a p ap gen manifestasyon ankò, n ap mache pran w, ou gen pou mouri, menm jan avèk Guillaume Sam. Ou gen 2 chwa, oswa w pran avyon w al Lèzetazini, oswa w mouri nan primati a. Ariel gen ekip moun malandren, André Michel, Marie Augustin Michel, wi, se chimè, lavalas, vye vagabon sal ki konprann k ap detwi peyi a. Nou di Ariel, nou an plas ou, nou sèmante, apati jodi a, lòt semèn, p ap gen manifestasyon, se bòt nan pye pou met fen avèk gouvènman Ariel k ap vòlè lajan peyi a, k ap detounen dè fon piblik, k ap mete gang nan tout katye popilè, pou touye mas popilè yo. Nou vin devan Karayib, se yon mesaj nou vin lanse ba Ariel. Se ti kòmansman an. Gwo doulè ap al dèyè. Sa k te rive 2000 lan ap al rive Ariel. Si Ariel kontinye, l ap pèdi tèt li nan, l ap pèdi tèt li nan pouvwa a. Paske nou menm, nou chwazi antan sitwayen, nou pa ka al nan Biden. Moun Tigwav pa ka vini. Moun Mayani, moun Leyogàn, moun Kanaran, moun Kwadèboukè. Li mete gang nan tout pete, tout kote. Nou wè, y arete de seri de gang a polisye. Yo pa ka bay imaj gang yo a polisye. Nou menm nou pran antan sitwayen, nou pran angajman. Menm lè nou pa gen anpil moun, nou kwè nan kalite, nou pa kwè nan kantite. Ak sa yo, ak istorik li ye, pou nou di Ariel, fò l bay pouvwa. Revolisyon pa fèt avèk anpil moun. Revolisyon pa fèt avèk anpil moun. Bon, jodi a la, nou vin devan Radyo Karayib pou nou di ke pèp la leve kanpe ansanm avèk moun konsekan nan peyi a pou nou retire diktati sa a nan peyi a. Nou konnen nou menm Ayisyen, chak fwa diktati a twò fò pou nou, nou toujou jwenn yon konsansis ansanm. Ann fè konsansis ak tout moun ki gen volonte, ki vle ke peyi sa a vin yon peyi kote moun viv, kote moun ka viv ladan l, pou nou retire ekip vakabon sa yo ki nan tèt Ariel Henry a, nan tèt pouvwa a pou pèp la ka pran yon souf. Jounen jodi a, pèp la pa kapab sikile. Pa gen sikilasyon machandiz, pa gen sikilasyon pèsòn imèn. Donk se yon bagay ki grav, grav, grav pou peyi a viv konsa. Nou pa kwè ke Ayisyen, nou menm ki te fè 1804, pou nou pran sa nan men Ariel. Nou mande pèp la kontwole tout kote nan peyi a, fè sa nou gen pou fè a, e nan jou k ap vin la nou p ap pale antre Ariel ankò, se bòt nan pye pou nou retire Ariel nan peyi a. Fòk Ariel ale! Fòk Ariel ale! Jodi a, batay sa se pa batay mwen pèsonèl, se pa batay lòt pèsonèl, jodi a se batay Ayiti, jodi a se batay IEH la. Paske Ariel li menm, ki se youn nan pi gwo mèsenè yo itilize pou detwi nou menm, ki pou divize nou. Jodi a nou wè Lèzetazini, Kanada, Lafrans kontinye ap aplodi Ariel. Jodi a n ap mande avèk lapolis nasyonal ansanm avèk BSAP e ni ansanm avèk lame sa yo di a, si yo gen dinite, si yo gen fyète, e pou yo rejwenn pèp la, e pou yo rejwenn IEH la, e pou yo rejwenn tout antite nan peyi a, nou menm ki se fòs matris pèp la, nou kanpe 7 fevriye, depi Ariel pa ale n ap lanse mesaj sa klè sou tout teritwa nasyonal, tout bagay legal nèt, paske Ariel se youn prensipal chèf gang, e n ap mande jij Dimanche arete Ariel, paske Ariel asasine prezidan Jovenel. Mèsi laprès. Laprès, sa nou ka di sèlman, m pa ta kwè ke yon antite e BSAP, lapolis se 2 konsè 2 frè yo te ka travay. Men pandan yo te ka travay 2 konsè 2 frè a, pou mwen yo antre antre nan divizyon antre youn avèk lòt. Men nou menm pèp la kisa w vle fè n panse? Sa w vle fè n panse kounye a la, nou menm, se sa n ap di kòm gon chantè ki di anmwey nou pran nan cho! E sa w vle fè n panse? Nou pran nan konplo! E nan konplo nou pran! Nou menm pèp la nou pa vle pran nan konplo paske nou trè inosan. Nou pa konn sa k ap fèt, nou pa konn sa k p ap fèt. Men prensip, nou bezwen viv lib, nou bezwen viv pou pitit nou al lekòl, nou bezwen yon pil bagay, nou bezwen pou travay ouvè nan peyi a. Gen anpil jèn yo pa respekte, gen jenn gason pa respekte, jenn fi pa respekte, yo pran yo pou sa yo pa ye, yo pran pou tankou moun ap regle afè li, yo pran lòt jenn gason pou menm bagay. Men fòk gon bagay nan peyi a pou di amèn a tout bagay. Men nou pa ka dakò nan sitiyasyon n ye a, fò nou delivre tèt nou. Mèsi Karayib, nou felisite Karayib ki toujou akonpaye mach yo nan vrèman batay istorik, depi nan 1930, 40, 46 yo, e nou panse batay kont Ariel la li nesesite istorik, paske Ariel pa ka dirije peyi a, paske se yon neyològ kriminèl, nou konn sa neyològ yo, se li itilize dezyèm gè mondyal, lè yo t ap tiye jwif e polonè yo, sa ki rele mò dousman, Ariel se yon moun fou, se yon krakè, poutèt sa, nou. felisite Karayib, nou bat bravo pou Karayib ki vin asiste kou mesaj nou sot voye la, si w pa vin yo, Ariel gen chwa. Oswa l mouri Primati, oswa kote l rete a n al pran l, oswa l pran avyon pou l al fè wout li. Pa gen pale anpil. Mèsi Karayib, m felisite nou, m kontan, aplodisman pou nou. Aba Ariel! Karayib, Ariel mete m deyò lakay mwen, m ap mal viv, pitit mwen pa ka al lekòl. Ariel vòlè tout bagay lakay mwen nèt, m santi m ap mal viv. M ap mal viv, m ap dòmi deyò, m pa konn kijan m ap dòmi, kisa pou m fè. Ariel pa bon moun menm, Ariel fin vòlè tout bagay lakay mwen, Ariel. Ariel, Ariel, sa di pou Ariel. Aswè la se bay gratuitement pou Ariel. M ap poze w. Te nan plas otorite pou ta prezante ou prezante ou fè favè nou. Men prensip se pouvwa ki te ka voye jounalis vin prezante laprès ke nou prezante la. Men donk se sa n ap mande Ariel. Nou sot nan peyi n, nou gen moun ki fèt isi, men nou tout pa menm, tout dwèt pa mezire menm jan. Gade dwèt pa w prezidan Ariel, minis Ariel. Penitansye tèt dwat Ariel Henry. Gade dwèt pa n, tout dwèt pa menm jan, tout dwèt pa menm longè Ariel. Tanpri Ariel, bay pèp la yon chans. Demisyone w fini. Se moun w ap tiye, tout kote w rete moun w ap tiye. Bay lajan vag, vi plis enpòtan Ariel. Vi plis enpòtan, enpòtan anpil. Pèp k ap ouvè la ap mouri koz de ou menm. Pèp Kanal ap mouri, pèp Solino ap mouri, tout kote ap mouri Ariel. Tanpri ban nou chans papa, nou mande w papa ban nou chans. Nou pa kritike gang yo paske se ou k mete yo. Se jenn parèy nou yo ye. Se ou k parèy ou, se jenès parèy nou yo ye. Se ou k mete yo. Si se pa ou menm ki mete yo, yo pa t ap kouri dèyè n paske yo menm nan menm sitiyasyon avè n. Mèsi. Si nou pa koupab fò n pale. Mwen di bonswa a tout televizè, a tout animatè radyo Karayib yo. Mwen menm sa fè yon twazyèm fwa m ap pale nan Karayib la. Mesye Ariel, mesaj m ap ba ou jodi a yon twazyèm fwa. Ou fè m kite lakay mwen Kafoufèy. Men m gen pral gen 6 mwa nan lari. Depi 13 out mwen deyò, mwen lage 2 bra balanse a tout pitit mwen, a tout madanm mwen. Ou separe m a madanm mwen, ou separe m a pitit mwen, ou separe m a tout fanmi m. Ariel mechan! Kote m ye a, m pa chwazi pou m fè leta plezi pou m al nan abri, paske depi lontan papa m te leve m nan travay, m konn fè komès, m s on bòs pwofesyonèl, m fè tout kalite bagay ki genyen, se sèl bagay moun mwen pa vòlè. Men jounen jodi a, m ap pase yon tray nan lari, yo mete m deyò lakay mwen, m fè prè nan leta pou m viv. Ou fè m kouri 15 mil dola nan men m pou m peye. M redi nan lari a bokit dlo. M vann tout kalite pwodui k genyen. Kounye a pou m peye 15 mil dola. Mwen fin peye 15 mil dola pou ou Ariel. Mwen bezwen al lakay mwen. Mwen pa ka al lakay mwen. Depi 10 an m ap dòmi lakay mwen. M fè, menm lè m te fè yon chanm kay, m te bare l a dra, se kay mwen l ye. M p ap peye ni 20 mil dola ameriken, ni 50 mil dola ameriken. Enben kounye a la, ou lage pakèt pitit ou yo nan lari a, Mete moun deyò nan kay yo. Si w ta bezwen fè yon espètij, ou mèt chwazi se gran chèf ou ye, nou menm nou gen dwa pa ka moute anlè a, nou gen dwa pa ka moute anlè a men m konnen ou menm ou ka moute. Al fè resansman pou wè valè kay soti de do savann vire tonbe kafou fèy pou wè ki rete san moun. Epi mwen menm pou m ap dòmi nan yon bradchenn pòtay Leyogàn. Menm si m ta gen yon twalèt kenbe m. Mwen gen twalèt ijyenik, nèg yo demoute li al avè l. Mwen menm kounye a si pou m al nan twalèt latrin, fò m achte yon grenn sigarèt pou m met nan bouch mwen epi pou m ka respire sou twalèt la. Ariel, m ap dòmi, do m ap fè m mal, m te gen matla anba do m. Yo pran yo. Yo pran tout sa m genyen. Men silvouplè papa, si w pa ka fè travay la, eseye fè yon, bay moun yon chans. Vire do w. Alò pandan m konnen lontan te gen granmoun ki te gen wonte, menm lè yo manke w dega, menm lè yo joure w, menm lè yo di tout sa yo di pou ou, ou la tèt frèt. Zòrèy ou gon bout koton ladan l, ou pa tande, ou pa wè. Èske se yon beny de san ke ou bezwen fè? Ariel ankò pi gwo mal ou fè m, m gen pitit gason, mwen gen 4 pitit, men nan mitan 4 pitit gason an, mwen nan mitan 4 pitit la, mwen gen 3 pitit fi, yon pitit gason. Se li menm ki dènye pitit mwen ki gen 12 an. Men li okay depi 5 mwa, ou fè m gen 5 mwa m pa ka twouve a pitit la. Li anvi wè m, mwen anvi wè l, mwen pa ka wè l. Mwen ta al wè l, ou bloke tout 4 kwen peyi a, tout 10 depatman, ou bloke sid, ou bloke lenò, ou bloke lwès. Ariel, silvouplè papa, Ban m chans. M pa bezwen lajan nan men w, m pa bezwen lòt anyen nan men w, men m bezwen sekirite. M bezwen tounen lakay mwen. Lakay se lakay. Pou m dòmi alèz, epi pou m kapab jwenn mwayen mwen menm pou m travay, pou m bay tèt mwen lavi, pou m ede fanmi m avèk pitit mwen pou jiskaske m mouri. Silvouplè papa, se sa m t ap di. Si w pa vle ale, djòb ba w. Si w vle ale tou, djòb ba w. Men, konnen nou nan le bezwen, frè m.